Kwasenbo, Kwasenbo ak tout entènot yo. Nou konnen depi ke gen dans kay Manbo Marijàn toujou gen ti ribrik pou montre w kisa ki vodou an. Jodi a ankò yn fwa n ap pale w de dezyèm jounen an e kote ke seremoni an kòmanse. W ap wè ke se lawouze lakwa k vini anvan. Poukisa se lawouze lakwa k vini anvan? Se paske se li menm k ap fete. Se li menm ki mèt fèt la. Se li menm ki achte bèt yo. W ap wè li genyen bèf li, li genyen kabrit, li genyen kochon. E chak bèt sa yo, se li menm ki achte l pou yon lòt asosye l Gede. Te gon ti pwoblèm paske ou konnen ke ou pa kapab bay lwa bèt la ki blese a, alò lawouze li menm li di fòk yo akonpanye l de yon lòt bèf. Li travay pou sa, pou l kapab manje jan l vle, pou kè l kontan. Alò se poutèt sa, lè espri an mande yon bagay, ou sipoze ba li l. Ebyen, aswè a, ou pral jwenn Jan Zonbi, ou pral jwenn Gede Pòv, ou pral jwenn Bawon, ou pral jwenn Grann Brijit. M ap fè w konnen tou, Gede yo ki vini an, yo pa prale, y ap tou rete pou demen pou yo kapab vin manje. Genyen k ap rete, se yo k ap pral prepare bèt yo, se yo k ap fin touye bèt yo, se yo pral prepare bèt yo, se yo pral fè manje yo. Paske lè w wè se Gede k ap manje, li sèl ti plim bèt la k ap tonbe. Aprè sa, fòk tout afè l rete pou li, pou l kapab jwenn li jan l vle l la. An ka kontrè, si gen yon pati nan bèt la ki pa la, w ap oblije reachte bèt la bay Gede a. Gen yon fenomèn ke moun ki konn mache nan dans konn wè. Ou konn wè depi lwa a vini, Papa Ogou vini, ou wè Gede a monte. Kankou la, ou sot wè Larèn Kongo monte, epi touswit Gede a vini. Wi, paske Gede li menm, li toujou se ladènye. Li toujou vin rantre nan sa ki pa pou li. Men aswè a, se te jou pa l, se te fèt pa l, se te plas Larèn Kongo k pa t la. Li byen fèt pou l vini. M ap tou pwofite di nou, w ap wè jodi a nan bila a, w ap wè se manje boukannen sèlman. Premye jou an se manje boukannen. W ap wè aransèl yo, w ap wè manje bouyi, w ap wè diri blan ak piman, w ap wè patat ak lèt, w ap wè tout manje sa yo e yo chak se pou yon gede ke yo ye. E demen ou p ap jwenn viv. Se kòmsi jodi a se jou viv lan, demen se jou diri avèk vyann nan. W ap wè nan kwi an, w ap wè genyen pen, w ap wè genyen kann, ebyen ou menm k ap prepare yon pla gede lakay ou avèk ribrik sa, w ap tou konn kòman pou prepare pou resevwa gede k nan tèt ou a. Randevou an kase demen 27 menm lè a.